vini, fò m ranje kay la pou l jwenn kay la bèl. Bon, ale. Ok. M gad kilè l fè la, paske m konnen lè sa, se lè pou l gentan vini. Chèz kò m byen bèl pou mwen. Cheri, e kounya m fèk ap di sa, dat sa. Travay la, wi. Kòman w ye cheri? Ban m pran valiz la pou ou. Chita, chita, chita. Travay la, m konnen yo pa menm vle lage moun menm, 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 menm pou anyen. Ay, cheri, dat sa m ap di, oh, dat sa. Monchè, machin ka jwenn ki fè m pou ka rive la. Ebyen, oh, men kanmenm, Bondye fè w rive an byen. Rive an byen, pran ti dlo mwen, m santi m vrèman fatige. M santi m vrèman fatige. Ok, ok, ok. Oh, mesye, mesye, sa yo la kraze nèt, mesye, yo fini ap fini avèk mesye, bon, yo pa menm peye m kòb youn non, mesye. Wi, mesye. Ah, cheri. Oh, la ti dlo a rive, mèsi, mèsi, mèsi. Ou konnen. Mesye, ti dlo anpil. Ou pa gen lechwa, sitou si se sèl ou menm, sèl ou menm k ap bay nan kay la, ou konn kòman bagay yo ye deja, ou pa vle m travay, m pa gen lechwa. M santi m rejwi. Monchè, bagay yo di, bagay yo di, men m tèlman fatige. Men, ban m di w cheri, avè lontan nou ansanm, ou pa janm di m konbyen kòb ou touche. Bon, pou ka pou byen di w travay la pa menm peye moun menm. M ta kite travay la, ou konn sa k fè m pa kite l? Ou konnen m renmen w anpil, m pa vle pou nou soufri, sa k fè m pa kite travay la. M p ap travay cheri, kòman pou ta fè kite kay la e bil la? Ou konnen travay la, yo pa menm peye m chè menm non, yo peye m yon 550 mil. Men kanmenm, men kanmenm nou viv ansanm avè l. Bon, antoulèka, m reziye m ret ladan petèt paske m pa vle pou nou soufri. Ou pa bezwen pè cheri, bagay yo di, bagay yo di, bagay yo di anpil. Sa w konnen k pase m nan cheri, maten an ti sè m nan rele m, li di m konsa ke manmi m pa byen depi semèn pase a li pa t vle di m sa paske l konnen m ap enkyete, kounye a se jodi a l di m sa, li di m manmi m pa byen, deja w konnen, w aletranje depi yo di w ou gen moun pa byen, sa vle di ke ou konn bagay la deja. Bon, m konnen cheri, pa fatige. Bon, antoulèka, ti pwoblèm sa yo, m ka jere sa yo. E vre? Non, sa yo pa gen pwoblèm ditou. Sa yo, m ka jere yo, bebe. Ah, non, Mèsi, cheri. Sa yo nan men m. Ah, cheri, pa jwenn bagay sa yo ankò, cheri. Mèsi. Non, m p ap jwenn yo. Ah, bebe, pa fatige w. Ti pwoblèm sa yo. Mèsi, mèsi, cheri. Antoulèka, mwen, bon, m pral fè yon ti repoze. Al fè yon ti repoze, cheri, al fè yon ti repoze, epi. Bon, gade, ou mèt kòmanse rele yo, di yo bagay, tout bagay ok. Di yo sa, mèt di yo sa, tout bagay ok, paske m pral fè yon ti repoze, m tèlman fatige. Ok, cheri. Ou fè prepare manje a, lè m leve m a manje. Non, ok, chouchou, pa gen pwoblèm, cheri. Ok, bebe, m pral fè yon ti repoze. Ok, ok. Mwen pa ka sa ankò non. Li di l ap ban m tout sa m genyen. Mwen pa ka sa ankò. Kounya m pral rele moun yo. Ou pa yon nèg sa yo ankò non. Jamè ou pa yon nèg sa yo ankò. Pale silvouplè, cheri. Ou bezwen? Wi, m bezwen pale ansanm avè w. Di m non, m ap tande w. Kòman w ye, w anfòm? Mwen anfòm ak Jezi, e ou menm? Trè byen, gras a Dye. Di m non kijan w rele silvouplè? Poukisa, sa w bezwen non mwen? Ou rekonèt mwen? Sa pa yon pwoblèm si m pale ansanm avè w, m mande non w, sa pa yon pwoblèm. Vrèman. W ap travay? Non, m p ap travay. Ou t ap ban m yon travay? M t ap ba w yon travay, fò w te ka fè zanmi. Oh! Ou t ap ban m yon travay? Fò m te ka fè zanmi w. Wi. Ou sanble avè moun ki te ka ban m travay? Sa fè sa. Gade w byen, anvan w di w t ap ban m travay la. Kijan w wè m cheri? Bouch ou blanch. Se sa w ap mache fè sou plas la? Oh! Nan eta w ye la a? Wa kite travay sa yo pou fanmi w. Wa gen fanmi w k p ap travay? Kite yo pou fanmi w. Dakò? Epi, lè m ap pase, pa rele m. Si m te jwenn. M grangou la wi. Gade mwen si madanm nan fè manje. Kèt mesye. Depi w al fè ak gason nan kay nèg mwen yo toujou gen pwoblèm pou manje brother. Misye depi m pa leve fè manje, misye pa fè manje. Gad kilè ye wè nèg ap dòmi bagay sa non monchè. pou mwen si misye gentan fè ale. Misye poko fè manje toujou, sa l ap fè toujou nan kabann? Vrèman m toujou leve bonè, li menm li pa enterese fè manje a. Sa k pase? M pa renmen viv avè moun konsa non. E patnè m vre jan ye ye patnè m vre m pa renmen viv a patnè. Li te leve la l ap pale, gade si gen algo la. Gade mesye. Pa gen anyen nan frizè a non mesye. Ah. Oh, mesye! Ah, mesye! Gade yon vi non, mesye. Fyè gason. Sè Chili te ka mennen, sè Chili te mete m nan bagay sa, mesye. Sè Chili. Ou nan kay la pou patnè, nèg la veye sou fè manje, e m ap tann kilè misye ap fè manje, misye m ap tann kilè m ap fè manje. Ah, monchè. Kat kilè fè la m poko manje. Ki nan fè, men pa fè 9 è la, m poko pran anyen menm. Sa k gen la? M konnen w gentan fè manje deja. Oh, ah, mwen, ou pa ka veye mwen pou ki fè manje, monchè. Si nou la, ou da ou leve anvan m, ou te leve anvan m, monchè, ou te ka fè manje a, monchè. Ou wè patnè pa m. M te di w on semèn pou mwen, on semèn pou ou. Semèn pa m nan gentan pase, semèn pa w la poko fini nèg. Monchè, monchè, m pa nan bagay pa fè semèn sa, semèn sa. Bagay la, si bagay la, ou kouche, ou santi w anfòm, ou ka leve fè manje. Leve fè manje, monchè. Nan afè semèn, semèn, m pa nan bagay sa, monchè. Ah nèg jan m wè a la, jan m wè w ap fè woudou m nan la, m pa konprann. E pa t konsa w te ye. Depi w vin tonbe nan gwo vant, nan gwo vant chilyèn sa yo, ou vin prèske pa vle fè m anyen ankò. Anyen pa, pa enpeche w pran fanm yo tou. Fanm yo, dayè chilyèn yo, chilyèn yo renmen ti negrito yo. Chilyèn yo renmen ti negrito yo, ou ka pwofite pran chans ou baz. Dayè, pafwa, yo konn banm ti lajan tou baz. Ah, lajan, mwen pa bezwen bagay sa. Madanm mwen Ayiti, genlè m ap voye pran madanm mwen. Si w ap voye pran madanm ou, se vre, men e pa gen moun chilyèn non baz. Ti bagay ti la. Lè w gon fanm ki vini isi chile, fanm nan se sou responsabilite w li vini bòdè m. Tout bagay, tout bagay li se ou menm wi baz. M pa nan bagay sa menm baz. Ah nèg, mwen menm m pral jere wòl pa m. Ou menm toujou griyen dan nan lari a. Se sa sèlman m t ap di w. Antouka baz, e pa gen pwoblèm menn, si w ka fè manje a degaje w menn, e ban m, m ap poze m anndan la, m gen bagay m pral fè. Kyèt mesye. Lè w rete ak patnè w, anfen, anfen, w pase mizè, ou, m pa konnen ankò. Genlè e madanm mwen pou m voye pran. Li konnen lè madanm mwen vini, l ap rann li ofis nan kay la. L ap pran l pou esklav. Bon, fò m fè yon ti nouvèl wi, m konn sa k ap pase nan peyi a la. Sa m tande deyò a la, nou pa ka ret konsa. An n konn sa k ap pase nan peyi a la. Arèt mesye! Ban m yon ti van la. Chalè a rèd nan Chili konsa, e si ou pa gen sa lakay ou mele, depi ou wè pa gen sa, lè chalè a, ou antrave. Sa prezidan menm di la, ap di la. Ah, bon, ou pap bay nouvèl. Gon ti rès, gon ti rès bwason la, monchè, kite m distrè m avè l, papa. Gon ti rès bwason la, m distrè m a sa, papa. M kontinye, si w pa fè nouvèl, pou sa m ap zòrèy m ap tande deyò a, sa pa dous menm non, mesye. Bon bagay. Se sa desann byen. Ah, fè nouvèl. Bon. Cheri. Cheri. Amor. Ah. Cheri. Vini, vini. Oh. Ou genlè t ap dòmi? Non, m pa t dòmi non cheri, m t ap pale avèk ti sè m nan. Ah, ok, ok. Kòman de moun yo ye menm ye anba a? Kounye a, li di m konsa, e, li t al lopital avèk manmi, li te ba l preskripsyon, men li poko ka achte bagay non. Ah bon, ah bon. Bon, antoulèka ou konnen lòt jou m te. Wi, m te pale de sa. Ou te pale de sa avè m, bon, m te di w wi. M te di w m ap rezoud tout bagay, bon, sa ye bon. Mwen jodi a pa t ka pa ret jou ankò. Sa vle di m delike, fò m akonpli pwomès la paske m te fè l. Ou konprann? Sa se pwomès la ou konnen. M pa ka kite w ankò pou w ap soufri. Ou konprann? M pa dakò pou w ap soufri pou moun an bay ap soufri tou. Ou konprann? Sa vle di, ou konnen, m te di sa la, cheri bon. M p ap ba w manti, ou wè la, sa la, sa gen 20 000 dola US ladan l. Kouman w di m? 20 000 dola ameriken. Ok. Jodi a, m te deside sa, se pou ou. Kenbe l. Ok, cheri. Wè mwen, m di w sa klè. Wè, depi w wè m antre nan kay la, wè pantalon an yo, bon, wè pantalon yo m pa bezwen pòch. Gade, e ou pou koupe pòch yo wi. Mwen koupe pantalon yo nèt, pase. Pa di sa cheri, pa di sa. Ou konnen se pou ou m ap travay. M konn sa cheri, m konn sa. Ou konnen se pou ou m ap travay. Oh, m pral rele l pou m di l konsa pou l kòmanse achte tout bagay yo nèt. Bon, ou konnen e pou ou m ap travay. Tout sa m fè se pou ou nèt. Ok cheri, ok. Anfen, tout sa m gen posede. Ok cheri. Anfen, bon, anfen. Tout sa m gen se pou ou. Ok cheri. Tout sa m gen se pou ou. Wi, fè cho, ou konnen petèt sa m achte sa, m di sa, ale ba nou ti van, ou konn ki anba yo ye nan Chili. Lè gen fredi, lè gen chalè, ba konsa ba yo ye. Wi. Bon, antoulèka, ou konn sa k rive? Ok. M pral pran ti van sou plas la. Pa rele moun non cheri. Non, oh. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m pa p fè w fè jalouzi, ou konnen, m pa ka fè sa. Non, pa gen bagay sa pyès, m pa ka fè w jalouzi. M pral pran ti van sou plas la la. M ap vini, m ap vini, poze w, poze w, m ap vini. Mwen rele Jamaïca kounya la. Oh Jezi. Bondye, bon m rele Jamaïca, m rele Jamaïca, m poko janm wè bagay konsa, Bondye. Jamaïca, Jamaïca. Bondye. Preciosa! Anfòm cheri, e ou menm? Pitit, ban m di w ti pawòl, pa gen tan pou n pale nan telefòn nan. M pa gen tan pou m pale pitit, gade m gon ti tèt zen la, vin ranmase tèt zen lakay mwen cheri. Ou te nan wout? Tou prè ou te ye? Oh, kounya la si m pa t rele w la ou pa t ap pase lakay la? Se ti tèt zen an pou m ta gen pou ta vini wi monchè enhen enben enben ok frape baryè la ma vin ouvè pou ou ok dja. Espò a, son bagay ki bon wi papa. Ak chalè sa, si w pa fè espò. Sa ap fè ponyèt, sa k gen la ri sa. Ou konnen, ba ou menm, sa k fè ponyèt menn. Ah, monchè, nèg t ap fè ti espò la, ou konnen. Mwen ap fè ponyèt nèt la, yo genlè bèl nan men w wi menn. Sa w ap di la baz? Ou konnen, isit depi Chili, depi w ap viv Chili, monchè, ou pa anfòm, monchè, ou lib, monchè. Kòman sa? Kòman sa? Tout ti kòb ou fè, monchè, tout ret nan bouda pòch ou, monchè. Isit lè w gen fanm, premyèman, kay la, w ap peye tout kay la. Si w touche 500 mil, fò w peye yon kay 150 mil. Lè fini, manman, fò w ba fanm nan lajan. Manman fanm nan ap plede rele fanm nan, fò w voye lajan bay ni ti frè, ni gran frè baz. Ou konprann wi mèt la? M konprann. Lè fini tou fò w voye fanm nan fè zong, fè pye, tout bagay sa yo monchè. Mwen m pa nan bagay sa yo bwòdè. Wè, m ap viv nan kay, kay la, 4 nèg k ap viv nan kay la. Depi n touche chak nèg bay 20 louka. 20 louka. Li. Chéri! Oh! Sa fè wi madanm. Mezanmi gade, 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 gade lajè w. Kote sa pitit? Ou konnen? Aprè Mete w kòmòd lakay ou pitit, ouvri kò w, ouvri kò w pitit. Sa w fè pitit, sa w fè, sa w fè. Ou ta salye? Ti nan la si w pa t tou pran l ou pa t ap pase lakay la. Ah bon, konnen pitit. Pa gen tan pou n pale. Randevou m gen la, m tèlman prese. Ak kiyès ou gen randevou? Ou konnen w rele m ou di m pou m Ak kiyès ou gen randevou? E sa m mande w wi. Pa mennaj mwen. Kisa? E pa ti gason, ti sa m de, ti. Ban m ti tèt zen an pitit, ban m ti tèt zen an oh! Te m ba w pitit. Wi. E ou sonje m te di w konsa ke e manman m malad? Sa gen yon semèn depi lè m te mande l kòb la pitit. Hey! Poutan konbyen kòb li pran ban m? Li ban m kòb la, m tèlman sezi mwen te konsa. Pitit, wè nèg sa? Wè nèg sa? Wè nèg sa? Li ban m kòb la pitit. Tèlman m ban m kòb la anplis menm pitit. Kisa? Gade! Ou menm, de, ou menm, de, ou menm si w rete avèk ti sanman k ap gade papa Etienne ou an, rèd lajè w, menajè bouda w bèl fanm ou byen, ou byen kanpe w anfòm. Nan Chili pa gen nèg sa yo ankò non pitit fi. Enben si pa gen nèg sa ankò m gen grenn pa m nan men m cheri. Wè sa k long lan? Kenbe fèm pitit. E pa gen kèk zanmi? M pa konnen non pitit men li di m. Anben, konbyen kòb ou travay menm? M travay 500 mil monchè. 500 mil, ou peye 20 louka sèlman? M bay 20 louka pou kay la m fini monchè, tout kòb mwen ret nan pòch mwen, bwè enèji bòdè, epi fè espò monchè. Mwen se sa sa m fè bòdè. An e konsa bagay yo ye? Bon, gade, Mwen menm, si m ta di w nan sa m retwouve m, mwen avèk yon fanm. Fanm nan p ap travay. Li p ap leve lou, li p ap leve lejè. Lotrejou, yo rele l, yo di l manman l malad. Oh! Ti sa m te touche a, li pa menm ka reponn a bezwen an, m tou ba li l pou l voye ale. Ou mouri, monchè. Li di m ankò, li bezwen zong, li bezwen cheve, li bezwen sesi. Yo. Ou mouri, monchè. Bon, antoulèka, si yon nèg ap viv pou kont ou, wè jan w alèz. Epi touche 500 mil, ou peye 20 mil ka sèlman, epi tout kòb ret nan pòch ou. Monchè, ou konn sa k pase? M pral lakay la menm. M konn sa m pral fè. E swa manmzèl mete m deyò nan kay la, osinon li soti, paske de bagay. Paske m pral met tout bagay tèt anba menm. Sa vle dakò, paske m pa vle w pou madanm ou non, papa. Non, monchè, ou mèt poze w. M konn kijan m pral regle tout bagay. Gason, gason ret gason, menn. M pa fè manmzèl rayi m nan kay la menn. M a ba w repons sa k pase. Pran tout kòb sa, e konsa lè yon nèg ap viv pou kont ou, jan w alèz, epi mwen m nan sitiyasyon sa la. Baz m alèz konplèks, baz. Bon, kounya gade pou wè, mwen m pa ka fè anyen non. Gade, gade, gade sou. M pa konnen non pitit, men li di m la sou plas la la, ou konnen. Ou konnen kòman medam Chili yo ye deja. Si ke m pral rele l pou m mande l. Rele l pou wè, rele l pou wè. Oh oh! Konsa menm? Pwoblèm p ap fini. W ap byen pase manman. Wi pitit. E sa fè m pa wè w la wi. M pa gen tan pitit, m pa gen tan. Tanzantan m pran kòb m al nan shopping, donk ou te gentan. Mi amor. Non bebe m pa gen anyen cheri. Ou gentan rive? Kisa k pale bò kote w la konsa bebe? Ou pa di m si w te gen zanmi isit non. Okontrè ou toujou di m ou pa gen zanmi isit. Depi Ayiti? Humm li pa gen madanm isit? Humm tèt chaje. Ayiti? Ayiti. Fanm Ayiti? Li pa gen fanm. Kilè w vin avè l lakay la? Pase m li, pase m li. Bonsoir. Wi, non pa m se Youseline, m panse fò l pale w de mwen. Kilè w deside vin pran yon ti byè mare m lakay la la avèk yon ti zanmi, yon bon ti zanmi m gen isit pou nou bay yon ti blag. Enben ok cheri pa gen pwoblèm. Ok. Dja. Pase m bebe. Ok bebe m ap kite w paske m pral pale avèk. Li di m l ap vini. Hey! M gen ti grenn sa piti. Met fanm sou w pou pran grenn nan. Oh oh! M ta kite l ale jan l ap byen pase la. Fò m ta egare pitit. Met fanm sou w. Oh non. Met fanm sou w gade. M ta kite l ale. Si Dye ve. Hey pitit mwen. M ap mete m byen fre pitit. M pral nan salon m fè cheve mwen. Hey m al shopping. M pap ka kite ti grenn sa. Jan m wè l ye la. M a ou se frè l ap. Pitit ann ale ann ale. Hey. Yo. Brother. Sa k gen la? Sa k gen la? Nan mache m pral la, ban m kòb pou la, nan bay fè mache la. Ou konnen. Fò nou fè mache, fò nou fè bay, fò nou mache bay met la, paske ou konnen fò nou fè mache pandan semèn nan baz. Ou pa konnen menn. Ah wi, yè swa n ap pase ansanm avè sa. M pa t gentan rele w, ou te antre twò ta. Vrèman pou m te di w konsa pou te prete m yon alko. Ou konnen, ou konnen nèg, frè, madanm mwen ka vini sa m gad anpil kòb. Bon, bon avan yo touche, lè fini ke ou bon bezwen kòb prete baz. Ah monchè. Lajan tikè avèk tout gazin mwen ka avè lòt ti kòb. Yo, ou nan yon kay bòdè m. Ou isit Chili ou pa nan peyi w bòdè m. Ou pa ka tout ti kòb ou fè pou ap voye pede voye bon fanm Ayiti, pede voye kòb la ba fanm Ayiti monchè. Dayè fanm Ayiti ou pa konn nan kisa l ye papa. Mesye. Yo pa tout tan wi fanm nan ap rele m lap mande m. Baz, ou pa lakay ou papa, ou pa lakay ou. Te m di w, isit Chili, si w gon pwoblèm ki rive w la, kòman w pral fè? Mwen mande prete kòb. Si tèt ou ap fè w mal la, kisa w pral fè? Hein? Lè w nan yon peyi, peyi a pa peyi w brother, fò w peye kay, fò w achte manje, fò w fè yon seri bagay. Ou pa ka pran tout ti kòb la ou genyen brother pou voye an Ayiti brother. Dayè ou pa menm konn nan kisa fanm nan ye an Ayiti brother. Non frè, madanm mwen, m kwè nan li menm a kamera telefòn m pale avè madanm mwen. Videyo wi. Ooh, se poko janm sezi konsa. An pou gon fanm, ou toujou annik depi ou touche kòb la bon deja, ou voye kòb la ale ba li mezanmi. Ah, monchè, mwen brother, bon m ta pral nan mache a, m kite afè mache a, mwen m ap sòti m manje nan lari brother. Ou pa ka nan eta sa brother. Ou voye ti kòb, ou toujou ti kòb, ou voye tout bay fanm ou mèt la. Oh, bon ti van la sou la sa mesye, sou la sa yon bon van, bon van, ki ap pase la mesye. Oh, waw. Kèt mesye. Se bon van ki sou la. Mesye jan bagay yo la, bagay yo mesye. Se la, moun nan p ap travay, li p ap leve lou, li p ap leve lejè, mwen menm sèlman. M ap peye kay, m ap peye tout bil, epi tou manman l malad ankò, sou kont mwen, kay pou m bay manje, tout bagay. Non. Sa nonm nan te di a, se vre mesye, nèg la ap travay, yo kat, y ap peye yon kay 20 mil, 20 louka, epi lè yo fin peye pil kòb li nan pòch li, epoutan mwen menm menm, m ap depanse tout kòb sa yo, pa ka reyalize anyen. Sa a, m ap gad sa nan je misye, m ka gade l non paske m pral fè yon fason pou manmzèl rayi m nan kay la, m pral fè yon pakèt bagay pou l ka rayi m nan kay la, e swa l kite kay la osnon mwen menm kite l. La, depi jodi a menm m ap kòmanse fè l. Pase la, mwen te fèk konn la. Bagay sa yo, m tande bagay sa yo, bagay sa yo, bagay sa yo, bagay sa yo, m pa ka depanse kòb konsa nan kay la. Sa yo, kòmanse gaye la, rayi m nan kay la, la. Fè travay kite pou li. Ay, sa m ap fè. Sa, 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 pou jwenn travay pou fè, ap travay, tout bagay, nan pou fè zong, pou nan salon, pou fè kay, pou bil dlo, epi l p ap leve, l p ap leve, epi l fini, bon, m pral kote. La, m pral fè travay la. Vide dlo atè a pou li la. Sa yo m panse. Epi sa fè li la. Sa yo konsa. A, m kòmanse. La. M ta wè. Konsa, sa yo ye. A. Travay mwen. Ah, m pa fè sa, mesye. Donk, ah, m poko tou alèz. Koute jan patnè m nan di l alèz, epi mwen menm, m nan soufrans sa la. Mwen gen madanm pa pa konsa, mesye. Oh, ah, eh, ah. Sa la fè travay. Jwenn travay. Ale tou. Chéri! Oh! Sa. Bebe? Vòlè antre nan kay la? Kote mwen bebe? Bebe, jan m wè kay la. Kòman? Oh, genlè se li menm ki fè pil dega sa yo anndan an la, sa k ap pase l konsa?